Èske w konnen legliz ou a byen? Flajelasyon. Sa flajelasyon te ye? Flajelasyon soti nan yon mo laten ki sinifi donner le fouet, bat moun avèk frèt. Se te yon pratik nou te jwenn trè souvan nan Lansyen Testaman nan pèp jwif la kòm yon pinisyon. Men ou pa t dwe depase 40 kou. 39 kou ou te kapab bay moun nan o maksimòm. Nou wè sa nan Detewonòm chapit 25 vèsè 1 a 3. Non sèlman Jwif yo te pratike laflajelasyon, men Women yo tou, yo pral pratike laflajelasyon de manyè pli kriyèl. E Sen Matye, chapit 27, vèsè 26, di nou ke Jezi te flajele. Lè Pilat wè ke Jezi te inosan apre l fin jije l, pou l te kapab atandri, touche kè pèp la, pou li pa t rive nan pèn kapital, pèn de mò, pou kloure l sou kwa, li te fè flajele l. Kijan sa te pase? Ebyen, frèt yo te konn flajele moun yo, ke Women konn itilize pou flajele moun ki kondane yo, yo te rele l an laten flagrum taxillatum. Sa vle di fleo taxillé. Se yon ti bout bwa, e nan ekstremite, nan bout bwa a, nan ekstremite l, yo mete 4 ou 5 lanière de cuir, kòd an kwi. E nan kòd an kwi yo, te gen yon seri de swa ti fè pwenti, swa zo bèt ki file. Donk, chak fwa yo bay kondane a yon kou, e se yon bouwo ki te gen gwo kouraj, ebyen, boul plon, boul fè pwenti yo, oubyen boul zo yo, yo antre nan vyann kò moun nan. Yo rache vyann kò moun nan epi rigòl san sòti. Ebyen, nou wè Jezi, daprè dra ki te vlope kò Jezi, ki rele le linceul de Turin, le suaire de Turin, Holy Shroud an anglè, Santa Sindone an italyen, e ki konsève nan yon chapèl a Turin, an Itali, la chapelle de Guarini. Ebyen, nou wè ke Jezi te flajele nan tout do l nèt, nan tout lestomak li, nan tout pye l, pa devan, pa dèyè, nan tout janm li, tout la nèt te, e yo te jwenn plis de 120 kou. Sa vle di ke se pa Jwif ki te flajele Jezi, paske Jwif yo, daprè Detewonòm 25, pa t gen dwa depase 40 kou, 39 maksimòm. Men nou jwenn sou kò Jezi, la pati dòsal, pati enferyè, sou tout lestomak li, tout pwatrin li, ti janm li, ebyen, plis de 120 kou. Donk, ebyen, se sa Jezi te mete, ki te mete san deyò, e se san sa ki pral sove nou, se san sa ki pral tounen yon sous de gerizon, yon sous de sali, yon sous de benediksyon pou nou.